Men ki jan m wè Etazini, menn. Se tankou yon nèg ki gen yon fanm, fanm nan se yon bèl fanm. Li anfòm, li bèl fanm. Epi lè w soti nan lari avè l, tout moun ap di w, yow, ou gen yon bèl madanm, menn. Bondye beni w, ou gen yon bèl fanm, bagay sa yo. Men yo menm yo wè aparans lan. Men, fi sa a, yon egzanp wi, se yon moun ki gen pye lejè, se yon moun ki malelve, e se yon moun k ap voye kou sou ou, se yon moun k ap joure fanmi w, men moun deyò k ap gade w lè w avèk fi a, lè w akonpanye, so li, yo wè kòmsi w ap byen mennen. Gen nèg ki di, oh, bingo man, si Bondye te ka lage yon fanm konsa nan men m, men yo pa konnen. Enben, se menm jan tou, Amerika, lè yon moun wè w, li ka wè frechè a, e paske mall yo la, e tout bagay la. Men, bon, èske w konnen Amerika fè m pèdi anpil zanmi? M pral di w kijan. Kòmsi dèfwa, zanmi an panse se vag ou ba l. Epoutan, manti w gen dwa nan depresyon, ou pa pran telefòn, ou pa resevwa telefòn pèsonn, oubyen zanmi an gen dwa ekri w kòmsi ou pa gen tan reponn li. Epi li panse se vag ou ba l, lè sa li menm li ba w vag tou. Epoutan se pa vre, se strès peyi a w ap jere. Mwen menm, 4 an de sla, m te konn fè antre sòti vin Etazini, but li pa t konsa. Ou wè jan w sot di a, se skelèt Etazini an ki te tout vyann yo, tout chè yo ale sou li, man.